Boul fèt Sen Jan Mari 4 out 2025 fanatik mwen yo kòman nou ye? M espere nou anfòm nou chak grenn ki pral gade videyo jodi a. Si nou tande ti bri k ap parèt nan videyo a pa anba, se paske gen lapli pli kote m ye a zanmi m sa k fè bri ap parèt nan videyo a. Lè n rive 4 out n ap genyen fèt Sen Jan Mari k ap fete nan dat sa zanmi m. Premye grenn boul n ap jwenn nan dat la se 20, dezyèm grenn boul se 11 zanmi m. Pa bliye, lè w ap gade videyo nou pou kapab jwenn tout videyo boul sen n ap pote pou ou yo, il faut que ou like, ou pataje, ou kòmante, epi ou mete videyo sa an favori, zanmi m. Lè w abòne zanmi m, tout videyo nèt n ap pote sou paj la, w ap toujou kapab resevwa notifikasyon pou gade videyo zanmi m. Se sa k fè n ap di w, tape dwèt mwen nan ti sin plis sa, ou menm k ap gade nou sou TikTok la, ou menm k ap gade nou sou Facebook la zanmi m, tape dwèt mwen anlè a kote t make swiv la. Si l pa make swiv, l ap make follow zanmi m, si l pa parèt anlè telefòn ou an, l ap parèt pa anba telefòn ou an. 22 se twazyèm grenn boul la n ap veye nan dat sa zanmi m, ki se 4 out 2025 lan pou fèt Jan Mari zanmi m. Ok, sen sa zanmi m se nan dat sa li fete zanmi m. Ok, lòt boul nou pral genyen pou n frape nan dat sa zanmi m, ebyen mwen pral mete boul sa yo nan men nou. Pa bliye sou paj sa zanmi m, nou bay tout videyo boul sen yo nèt zanmi m. E mwen gen yon estrateji ke m pral itilize pou nou, m pral pote tout boul espri yo pou nou tou. 21, zanmi m, se katriyèm grenn boul n ap genyen pou n veye pou fèt Sen Jan Mari zanmi m, k ap fete 4 out 2025 la zanmi m, ok. Jan m di nou an fanatik yo, nou abòne, nou pataje videyo sa anpil. Chak grenn zanmi k ap gade videyo a, pataje l bay 10 zanmi. Paske m di nou sa deja, boul espri yo zanmi m, mwen pral fè videyo apa pou m pote tout boul espri yo pou nou zanmi m. Pa egzanp, Danto, Ezili Danto, Ezili Freda, Garou, tout boul espri yo m pral pote yo pou nou apa. N ap genyen 04 40 kòm senkyèm grenn boul, n ap veye nan dat sa, epi sa se loto 3 chif yo zanmi m, pou n veye nan dat fèt Sen Jan Mari k ap fete 4 out 2025. Zanmi m, si nou vle pou m pote videyo boul espri yo pou nou, ebyen men kisa n ap fè, nou pataje videyo sa bay plizyè zanmi, kòmante zanmi m, di ou vle videyo boul espri yo. Pa egzanp zanmi m, ou ka rive mètrès ou, ou pa konn ki boul li bay, ebyen n ap pote boul yo pou ou. Ka rive aga ou, ou pa konn ki boul li bay, n ap pote boul yo pou ou. Ka rive legliz ou, ou ka rive dantò, ou pa konn ki boul li bay, n ap pote videyo sa yo pou ou. Se abòne, pataje videyo sa tout kote, kòmante di wi ou vle lòt videyo boul espri yo zanmi m, konsa n ap pote videyo pou ou. Ok, pa bliye like, pataje, abòne pou plis videyo.